Mwen espere ke nou anfòm. Yon gwo salitasyon a chak grenn moun ki pral gen pou gade ti bout videyo sa e nenpòt kote ke m panse ou jwenn chans pou gade videyo sa. M ap mande pou pataje li yon fason pou plis moun kapab tande oubyen benefisye enfòmasyon sa ke m ap gen pou m pote nan ti bout videyo sa. Deja m ap di w mèsi paske ou fè m kado tan w pou ou kapab gade videyo sa nan ki dire kèlke minit. Bon, avan mwen kòmanse, m ap fè nou konnen non pa m ki se Erol Joseph, se mwen ki PDG, direktè Erol Agence de Voyage. Sa vle di, ti bout videyo sa, se yon bout videyo ke mwen vin fè yon fason mwen kapab fè yon ti pale konsènan de sitiyasyon ki k ap pase nan moman la. Sa vle di, mwen konnen nou gen anpil kliyan pa nou pèsonèlman ki pral gen pou gade videyo sa, e ou menm tou ki pa kliyan pa nou, sa pa anpeche te sa yon fason pou w kapab tande e konprann jan ke nou pral pale. Nan videyo sa, nou pral gen pou nou pale plizyè bagay. Sa vle di, e m ap mande tou pou videyo a pa ta twò long, men nan videyo sa, n ap gen pou nou pale de sitiyasyon k ap pase nan moman la, kesyon viza Kolonbi, viza tranzit, kesyon Avianca, se de sa yo ke nou pral gen pou nou pale. E mwen menm tou, m ap bay opinyon pa m, kisa ke m panse, rezon ki pèmèt ke tout pwoblèm sa yo ap poze lè ke Ayisyen gen pou vwayaje. Ok, premyèman, anpil moun toujou ap mande m, poze m kesyon, fè konnen kòman kesyon viza tranzit la ye, kisa mwen konprann de viza tranzit Kolonbi sa, e èske viza tranzit sa l ap bay vre, e pou ki rezon ke yo kanpe dosye. Bon, mwen menm pèsonèlman, sa vle di, pou tan ke mwen gen nan biznis lan e eksperyans mwen tou, sa vle di, depi lè ke n ap inisye pwosesis yo, jan mwen vin wè rekisitwa a ye, mwen te yon ti jan gen yon pakèt dout sou kesyon viza tranzit sa. Paske, nòmalman, anpil moun gen dwa pa konprann yon viza tranzit, kisa ki yon viza tranzit. Byen ke nou pa vin fè lekòl vrèman, men kanmenm, si n ap pale, nou pa gen dwa bwose pawòl yo, fòk nou eksplike bagay la pou moun nan li menm kapab konprann vrèman de kisa ke n ap pale. Nòmalman, yon viza tranzit, kisa yon viza tranzit ye? Yon viza tranzit se yon viza ki pèmèt ke pou fè yon skal, pou fè yon skal nan yon èpòt ki nan yon peyi, ke peyi an li menm li egzije pou gen viza pou ta pase ladan l. Men viza tranzit la li menm, li pèmèt ke ou kapab fè skal nan peyi sa e pou ou ale nan destinasyon final ou. Ok, ann fè sa trè senp pou nou kapab pi byen konprann. Pa egzanp, w ap soti ann Ayiti, ou gen pou antre Meksik, men pou antre Meksik, w ap pran, ou pran avyon ki rele Copa Airlines. Copa Airlines, nou deja konnen se yon avyon ki la dirèkteman, ki la dirèkteman nan Panama. Sa vle di, depi w soti ann Ayiti, fòk ou fè skal Panama. Men nòmalman, pou yon sitwayen ayisyen pase Panama, fòk li gen yon viza sou paspò li ki pou pèmèt ke li antre Panama. Ebyen, nan ka pou sitwayen sa li menm pou l t al fè yon demand viza touris oubyen yon lòt tip de viza ki pral pèmèt ke li kapab gen yon long estans anndan peyi Panama, yo gen sa k rele viza tranzit lan. Viza tranzit lan li menm, li pèmèt ke sitwayen sa kapab desann nan èpòt la. Men sèlman, lè w gen viza tranzit lan, ou gen sèlman aksè avèk èpòt lan, ok? Sa vle di viza tranzit yo, dire de tan yo, li depann de peyi an, ok? Men li pa yon viza ki twò long pase sa, paske se yon viza tranzit ke li ye. Pafwa ou gen dwa jwenn viza tranzit lan pou yon semèn, pafwa ou gen dwa jwenn, gen moun ki ba w pou kèlke zè de tan sèlman. Sa vle di li pèmèt ke ou fè yon skal nan yon peyi ki egzije viza, men rekisito yo oubyen egzijans dokiman yo pa twòp menm jan avèk lè ke ou ta pral fè yon demand viza touris. An gwo, se sa ki viza tranzit lan. Viza tranzit lan se pou sèlman pèmèt ke ou fè yon skal nan yon èpòt epi ou ale nan destinasyon final ou. Men nòmalman, ki jan de dokiman yo konn souvan mande pou kapab fè jan de demach sa yo, jan de demand sa pou viza tranzit la pou al nan yon peyi? Ok, nòmalman, m panse dokiman ki pi enpòtan se premyeman se yon biyè davyon. Yon biyè davyon, sa vle di se sa, sa vle di sa se yon dokiman ke pa gen dwa manke si toutfwa ou pral fè yon demand viza tranzit pou nenpòt ki kote. Paske poukisa ou bezwen biyè davyon? Paske se biyè davyon ki pral montre kantite de tan ke ou gen pou fè nan èpòt sa e ki destinasyon final ou. Ok? Sa vle di se sa an gwo yon viza tranzit li menm li mande. Sa vle di w ap jwenn gen peyi depi w fin ba yo biyè davyon yo pa mande w anyen ankò. Men sa ka rive gen lòt peyi ki pral mande pou pwouve ke ou gen yon dokiman ki pèmèt ke ou legal nan peyi kote ou prale a. Pa egzanp, si ou prale Meksik, ou fè yon demand viza tranzit pou Panama, Panama ka toujou egzije pou montre l dokiman ki pèmèt ke ou legal pou ale Meksik. Pa egzanp, yon viza, oubyen yon ti kat ke ou gen, oubyen yon rezidans. Se sa ke nou konnen li ye nòmalman. Men, lè n ap konpare kounye a la, kantite egzijans Kolonbi li kòmanse ap fè nou pou kesyon viza tranzit sa yo la, atestasyon bankè, yo menm mande 6 mwa, yon pakèt dokiman ke y ap mande. Pou mwen menm, depi mwen wè lis de rekizisyon sa ke yo kòmanse ap voye sou email moun, mwen vin wè vrèman se pa yon viza ke moun yo, yo ko disponib. M pa pral di yo p ap bay li non, ke yo ko disponib oubyen sa, swa ke m pa konnen, moun chèf ki an tèt yo a gen dwa pa ko otorize pou yo bay jan de viza sa. Se sa k pèmèt ke moun yo menm yo trè egzijan. Lè m pale de egzijan, moun sa yo se plis Repiblik Dominikèn ki egzijan konsa nan kesyon atestasyon bankè, paske mwen eseye pèsonèlman nan diferan konsila, se sèl Repiblik Dominikèn ki egzije sa k rele atestasyon bankè a. Paske mwen fè l pou Meksik, yo pa egzije atestasyon bankè, men yo egzije fòk moun nan gen yon rezidans meksiken. Sa vle di se nan sans sa, mwen te jije l nesesè pou mwen te vin fè yon ti pale, pou mwen menm, mwen vle fè nou konnen, Kolonbi, li poko disponib oubyen li poko vle asepte Ayisyen pase nan peyi l lan. Si se Kolonbi, si se sa vrèman. Paske mwen, jiskaprezan mwen gen dout èske se Kolonbi vrèman ki pran desizyon an. Paske mwen menm pèsonèlman, mwen poko wè yon nòt ofisyèl. M pa pral bay manti, paske sa ka rive pou mank de tan tou, m pa fè twòp rechèch tou. Men mwen pako wè yon nòt ofisyèl ki sòti ki di m wi, se Kolonbi ki egzije viza sa pou Ayisyen kapab transite nan peyi l lan. Bon, sa vle di, rezon mwen ti jan gen dout èske se Kolonbi oubyen èske se pwoblèm dominiken li ye, sa vle di, se paske moun ki sòti Chili yo, m konnen nou pral di m wi, se paske moun nan li menm li gen rezidans Chili. Ok, moun ki Sendomeng yo, yon pakèt nan yo gen rezidans Chili, se menm valè a rezidans la genyen. Sa vle di, si moun nan, si se rezidans la ki pèmèt ke moun Chili an li menm li pase, pou l pase Kolonbi san yo pa mande l viza, men de menm tou, si moun nan li menm li Repiblik Dominikèn, fòk li te kapab vole akoz de rezidans Chili sa ke l genyen an. Men, pou mwen menm pèsonèlman, ni se pa yon kesyon de rezidans, ni se pa yon kesyon de paspò ke li ye, se yon kesyon de pwoblèm nan li soti Repiblik Dominikèn. Paske otomatikman, Repiblik Dominikèn te tande dout lan li menm, nou mèt te fè sa pou nou te fè, yo p ap kite okenn moun anbake san ke moun nan li menm, li pa gen viza sa nan men l. Sa vle di, ki p ap nan enterè yo vre, ki pa bezwen, li pa anyen ke yo pral benefisye pou mwen menm pèsonèlman, men se yon fason jis, se pou, nou konnen deja se pou yon nasyon vrèman ki konn twò anvi wè nou. M pa pral di se paske yo rayi nou, m konnen gen anpil konpatriyòt nou k ap viv Repiblik Dominikèn ki renmen peyi an, ki renmen nasyon an. Men nou deja konnen jeneralman daprè sa ki nan lespri nou, sa ki listwa montre nou, nasyon sa se pa yon nasyon ki janm zanmi nou vrèman, byenke m pa di sa yon fason ke m fè konnen ke tout moun ki Repiblik Dominikèn, ke y ap maltrete yo, se paske tout Dominiken nèt rayi Ayisyen. Non, se pa sa l ye, men nou konnen listwa aprann nou ke nou pa janm zanmi moun sa yo vre. Nou gen dwa di bonjou, men nou pa di bonjou an vrèman avèk yon kè kontan, avèk yon dan griyen, avèk yon konfyans youn ak lòt. Nou wè sa depi nan gran otorite yo. Ok, nòmalman, sa vle di mwen menm se sa ke mwen te vle fè ti pale avèk nou, fè yon ti rale avèk nou konsènan viza tranzit sa. Jiskaprezan, pandan m ap di nou an la, jodi an m kwè videyo sa l ap anrejistre nan dat ki 11 out lan. M panse desizyon sa li kòmanse an vigè depi le premye out. Sa vle di, dire de tan pou yo ta bay yon viza tranzit sa, se te 5 jou ke yo te mansyone ke yo t ap bay li. La, nou deja nan 11 jou, byenke si n ap retire 2 jou inabil yo, kidonk samdi, dimanch, li nan 9 jou. Jiskaprezan, yo pa deside livre viza sa yo e yo pran kòb sa yo. E sa k pi di lan nan demach yo, pa gen okenn opsyon ke yo menm pou yo ranbouse w kòb sa e yo menm arive kòmanse fè sa k rele rejte dosye. Sa vle di yo bay sa k rele refi nan kesyon viza tranzit la. M twouve sa vrèman biza, m twouve sa vrèman ineksplikab pou mwen menm pèsonèlman, mwen pa konprann li. Aprè tan eksperyans mwen fè demand viza yon pakèt peyi pou moun, mwen ede yon pakèt moun, ni viza elektwonik, ni viza fizik, nou ede yon pakèt moun, men se premye fwa ke mwen wè yon viza tranzit gen tout egzijans sa yo ke mwen wè Kolonbi li menm l ap bay la. Jiskaprezan mwen pa konnen vrèman èske se yo pa gen viza a disponib vrèman, se paske se nou menm k al anmède sit lan, mwen se sa ke m panse. Daprè analiz mwen ke m fè yè, mwen di gen dwa se paske nou menm nou vin anmède sit lan, yo menm yo tou ba nou tout sa yo te gen nan men yo, yo egzije nou pou yo mande nou l. Sa vle di gen dwa yo poko disponib vrèman pou yo bay viza sa, e yo poko mete swa yon seksyon disponib vrèman pou nou menm Ayisyen pou nou fè demand viza sa. Gen dwa se paske se nou menm ki kouri al sou sit yo a epi n al fè demand, n al prete kòb ba yo, yo jis yo reponn nou pou reponn, men se pa paske yo ko disponib. Mwen se sa ke m panse. Epi ankò, lòt sa ke m vle pataje avèk nou ankò konsènan Abianca, jan ke m te gentan di nou, m gentan fin pale nan kesyon viza tranzit lan, sa ke m panse de li e kòman mwen wè li tou. Sa vle di kounye a nou pral pale dirèkteman avèk Abianca. Nan sans, m konnen vwa m piti anpil pou l ta rive nan zòrèy oswa gran chèf an tèt Abianca yo. Men kanmenm, m panse moun, sa k ap travay nan yo se moun ke yo ye, paske kanmenm se imen, m panse gen kèk bagay ke moun yo kapab konprann. Paske nan Abianca se la pratikman tout Ayisyen achte biyè. Pou ki rezon? Paske Avianca nan liy nan se li ki vann biyè pi meyè mache. Se pou rezon sa ke tout moun kapab toujou achte biyè nan Avianca. Men akoz de pwoblèm sa ki poze a la, sa vle di, m kapab di w gen plizyè santèn de moun ki gen biyè deja nan Avianca, sa vòl gentan pase, sa vòl poko pase, e sa ki kontinye ap achte tou nan Avianca. Sa vle di, m panse pèsonèlman, mwen wè Avianca li menm li gon fason li te kapab solisyone sa. Ok, fason mwen wè li te kapab solisyone sa, si toutfwa yo te respekte nou kòm pèp, yo te respekte nou kòm moun, sa vle di yo te respekte nou kòm nasyon, m panse gen fason Avianca li menm li te kapab jere kesyon biyè davyon sa yo. Paske, Liy ayeryèn nan, li gen yon pakèt avyon ki disponib. Sa ka rive ou pa t gen yon vòl dirèk de Repiblik Dominikèn oubyen de Punta Cana a Mexico. Mwen pa konnen rekisito, ki sa ke yo pral mande l oubyen ki egzijans ke yo pral fè l pou l ta fè yon vòl dirèk avèk tout moun sa yo ke yo menm pèsonèlman yo genyen ki deja gen biyè, swa biyè pase, swa biyè poko rive. Sa vle di, yo te ka soti yon kominike pou te fè konnen, ok, men tèl dat, nou asepte, nou gen yon avyon la ki disponib pou 200 moun, n ap pran 200 moun sa de Punta Cana, epi pou nou mete yo Mexico City. Paske nan moman an, nou wè Kolonbi egzije viza, epi yo pa deside bay viza, anpil moun gen biyè, yon fason pou nou kapab peye tout moun sa yo k achte biyè a, n ap pran moun sa yo de Sendomeng pou n al mennen yo Meksik, vòl dirèk. Byen ke nan liy komèsyal yo, yo pa gen vòl dirèk lan vrèman, men mwen panse pou yo menm, li pa t ap twò difisil ke sa pou yo ta fè demach lan bò kote Meksik ki ta pou asepte yo fè yon vòl dirèk dirèkteman pou mete moun yo Meksiko. M pa bezwen konnen ki repons Meksiko ta pral bay moun sa yo lè yo rive Meksiko, ki repons Meksik ta pral bay moun sa yo lè yo rive Meksiko, men Abianca li menm pou l te sòti oubyen pou l te satisfè kliyan, paske li ta sipoze fè sa. Men, rezon yo pa fè sa, se paske vwa nou piti ase e nou, yo pa wè nou kòm pèp, yo pa wè nou kòm moun tou. Sa vle di, kèlkeswa sitiyasyon ki poze, yo fè kòmsi ke yo pa wè li. E nou pa gen ase fòs vrèman pou nou ta rive, pou nou ta kòmanse souke yo yon fason pou yo ta santi vrèman nou anba pye yo a, yo santi gen yon bagay ki anba pye yo k ap souke yo yon fason pou ta bese vrèman pou yo ta wè, pou yo ta wè nan ki eta ke n ye, nan ki sikonstans ke n ye. Paske nou konnen deja gen yon pakèt moun ki gen timoun, e nou konnen Repiblik Dominikèn li menm, viza ke yo bay pou timoun yo se viza 2 mwa, 60 jou, kidonk 60 jou sa, li sanse ekoule pou yon pakèt moun, e yon grenn viza sa yo nou konnen minimòm se 400 a 450 dola jiska 500 dola menm ke moun sa yo menm yo depanse. Imajine nou pafwa gen moun ki depòte a se de fanmi ki kapab fè moun nan, k ap fè moun nan zèv, k ap ede, se zanmi. Mwen menm pèsonèlman mwen wè sa, paske pafwa mwen konn ap konfime biyè pou moun, mwen konn wè m ap resevwa kòb la pandan 5, 6 fwa. Se pa tout ajans k ap fè sa, m ap resevwa kòb la nan men moun nan pandan 5, 6 fwa. Yon fason pou mwen kapab ede moun nan jwenn tikè sa. Sa vle di jis pou m montre w, lè tikè sa vin pèdi nan men moun sa, pou l al remande ankò, rekòmanse mande fanmi, zanmi ankò, se pa yon bagay ki vrèman fasil. Sa vle di nan sans ke mwen wè l, depi lakay nou vrèman, yo deja wè nou pa t gen valè, nou mèt kèlkeswa kote n te a, depi w tande w se Ayisyen, ou gon pousantaj valè ki desann nan ou. Ou mèt te nenpòt sa w te a. M pa bezwen kenn moun pral wè videyo sa pral panse wi m se entèl entèl, m se gwo entèl entèl, m se sesi, m se sela. Depi w se Ayisyen, valè w li menm li diminye kòm pèp. Sa vle di, se pa paske m pral di m pa fyè ke m Ayisyen, mwen fyè ke m Ayisyen, men sitiyasyon oubyen sikonstans ke nou ye nan moman la, li pa yon bagay ki vrèman fasil vrèman, ou pral santi wi m santi m kontan, m se Ayisyen, m se sesi, m se sela. Valè an li menm li desann kòm pèp, yo desann nou kòm moun, yo pa wè nou kòm moun, paske nou pa gen moun ki pou pale pou nou, kèlkeswa sa yo wè l ap fèt la la, ou p ap tande anyen. Kit ou ta tande de twa Ayisyen ta bezwen fè, ta fè yon manifestasyon, mèt te pasifik, li mèt te jan l te ye, ou pral kòmanse tande, wi, depi lakay yo kòmanse ap kraze brize, gade kòman Ayisyen ap kraze brize nan Repiblik Dominikèn. Men sa vle di lè pwoblèm nan li menm pou l te kapab rezoud fasilman, ou p ap jwenn yon moun ki ta kanpe, ki ta di, ok, men kòman sa ye, men kòman sa ye, sa vle di, nou gen konsila, nou gen yon pakèt anbasadè, m panse nou gen yon pakèt moun ki te kapab di yon mo, m panse vwa moun sa yo pi fò ke nou menm. Mwen menm ki kanpe, telefòn mwen se pou mwen, m rale l, m fè yon ti bout videyo, m gen dwa pataje l. Ou menm ki nan nivo, menm ki nan menm nivo avè m, w ap gen chans pou gade videyo sa. Men, l ap difisil pou l ta rive vrèman kote moun Abianca, kote lòt gwo moun ki kapab fè yon bagay pou nou. Men nou gen dè otorite vrèman ki te kapab pale, ki te kapab di yon mo sèlman ke yo t ap tande moun sa yo, yon fason pou te ede moun sa yo avèk pil biyè davyon sa yo ki achte nan Abianca, epi pil moun sa yo jiskaprezan ki Repiblik Dominikèn, e Repiblik Dominikèn p ap gen pitye pou yo, otomatikman viza li menm li ekspire yon jou pase, moun sa li kòmanse ilegal e li kòmanse nan pwoblèm avèk Abianca, avèk imigrasyon Repiblik Dominikèn. Sa vle di m panse videyo sa si m ta pran tan pou m pale vrèman yon pakèt bagay, m panse li p ap janm t ap fini. E nou menm pèsonèlman m konnen nou gen travay nou pou nou fè, m pa ka kenbe nou twòp nan videyo a. Sa vle di lòt ti deba ankò ke m vle pa, lòt ti konsèy ke m vle ba nou, oubyen lòt ti enfòmasyon ke m vle pote pou nou. Anpil kliyan, mwen m pa pral, nou pa pral di m se paske m ajans ke m ap di sa, ke m ap pran pou ajans oubyen m ap achte, m ap vin pale yon fason pou mwen kapab antre nan lojik sa ke m di an. Non. Sa vle di, prensipalman, ou gen dwa pa ajans, men gen yon pakèt bagay ke ou kapab konnen de kesyon vwayaj si w abitye vwayaje. Lè w achte yon biyè davyon nan yon liy ayeryèn, sa vle di kesyon ranbouseman, m pa di l pa egziste, li egziste. Ok? Gen yon pakèt avyon ki ranbouse de manyè diferan. Gen avyon k ap ranbouse w kòb la, y ap ranbouse w li de manyè elektwonik, si n ap pran le ka Aeromexico. Aeromexico li ranbouse kòb, se lè ke ou achte biyè a nan yon tarif vrèman ki pèmèt ke pou fè kanselasyon. Se pa tout biyè ki ka cancel pou yo ranbouse w kòb la. Ou kapab cancel biyè w, men yo p ap ranbouse w li. Ok? Sa vle di, l ap difisil pou jwenn yon moun k ap vwayaje nan moun ki depòte yo vrèman, yo ta achte yon biyè avèk opsyon pou cancel e ranbouseman. Paske lè yon biyè vann 500 dola nòmal lan, pri nòmal la vann 500 dola, pou achte yon biyè pou yo kapab ranbouse w kòb sa, si toutfwa ou pa ta ka vwayaje, w ap peye l 900 dola. W ap wè diferans ki gen 400 dola. Sa vle di, imajine w, si yon ajans ta kòmanse ap vann biyè avèk opsyon pou ranbouse, li pa t ap janm vann yon grenn biyè, paske lè moun nan vini kote m, mwen di l 500 dola yo, li menm l al kote w ki gen opsyon pou ranbouse kòb la, w di l 900 dola, l p ap achte l nan men w. Pa gen okenn Ayisyen ki pral di m wi, m t ap achte l paske m konnen y ap ranbouse m kòb. Non. Pa gen okenn moun ki pral konnen ke t ap gen pwoblèm sa, moun nan ta pral bezwen ranbouse kòb, e pa gen okenn ajans tou ki vann biyè nan tarif pou yo ranbouse kòb la. Paske se sa k pèmèt ke anpil moun kòmanse ap di, ok, si Avianca pa fè sa, poukisa yo pa ranbouse kòb? Ap mande ajans kòb. Mwen, m pa gen twòp moun ke m achte biyè, m pa gen twòp moun ke m ann afè nan moman la pou kesyon biyè davyon, paske kliyan mwen genyen yo, yo vrèman minim, kantite sa m gen yo, kèlkeswa jan l ta ye, si mwen kapab aranje m avèk kliyan pa m yo, mwen kapab aranje m nan fason pa m, yon fason pou kliyan satisfè, mwen menm tou pou mwen satisfè. Sa vle di mwen pa gen twòp kliyan pase sa, mwen pa vin pale pou mwen pèsonèlman, mwen pale pou yon pakèt lòt moun, paske mwen gen yon pakèt moun ki te voye biyè montre m, se de moun ki te achte biyè lòt kote, se de moun ki te achte biyè nan lòt ajans, men ki menm mwen panse ke pou y al fè ajans la remèt yo kòb lan. L ap vrèman difisil vrèman pou ajans la li menm. Si ajans la remèt ou kòb la, ou mèt konnen ajans lan li remèt ou kòb la nan bous li, nan pòch li. Paske ke Avianca li menm, li p ap remèt okenn moun kòb. Paske se sa ki nòmalman. Se pa paske li pa ta ka remèt kòb la non. Si li remèt kòb la, ou mèt konnen li pase de fòma ke nou achte biyè a, li antre nan piti, li remèt kòb. Si toutfwa li ta fè sa. E li pa fasil vrèman. Li pa fasil vrèman pou avyon an pral remèt ou kòb la konsa, pou al achte biyè a yon lòt kote. Men mwen menm, sa ke mwen jije k nesesè, jan ke m te gentan di l talè a la, nan videyo a, sa vle di Avianca li ka mete an disponib, m pa konnen si se yon avyon oubyen 2 avyon, pou li fè 2 vòl oubyen 3 vòl, epi pou li fini avèk tout moun sa yo ke l te vann biyè, swa si li p ap revann biyè ankò a nouvo, yon fason pou l te kapab peye tout moun ki deja gen biyè davyon yo. Sa vle di, m panse videyo a li vrèman long, m panse mwen deja pran plis ke 15 minit nan men nou. M panse si pou m ta pran tout tan pou m pale tout sa ke m gen pou m di nan videyo a, m panse li pa t ap sifi vrèman. Bon, sa vle di mwen toujou la, mwen swiv bagay yo de prè e tout kliyan m yo, mwen di nou mèsi pou fidelite nou e mwen menm tou m ap toujou goumen bò kote pa m pou mwen ba nou sèvis lan jan ke mwen dwe ba nou l lan e nou deja konnen fyabilite a, nou konnen se sa ki konte e bò lakay nou m panse pousantaj lan li vrèman wo anpil nan pousantaj ke nou gen nan kesyon fyab, nan kesyon bay moun nan enfòmasyon an jan l bezwen l lan, oubyen fè sèvis lan jan ke moun nan li menm li bezwen l. Nou pa pral di nou se ajans ki pi sen sou rezo a, nou pa pral di ke nou se ajans ki pi sen nan domèn nan, nou se ajans ki pi bay bon sèvis, men kanmenm, pakèt kliyan pou rent pousantaj kliyan ki satisfè yo, yo vrèman wo, rent pousantaj kliyan 5 etwal yo, yo vrèman wo. Bon, jiskaprezan, ajans lan li gen de pwosesis pou ki an kou, ki pako abouti. Bon, n ap toujou mande w pasyans, ke nou menm pèsonèlman, n ap toujou la pou nou reponn. Mwen menm pèsonèlman, mwen pa gen tan souvan pou mwen reponn telefòn yo. E lè nou, si nou wè nou rele sou telefòn yo, ke nou menm nou pa ka kominike avèk nou. Bon, se pa fòt nou, sa vle di, souvan lè n ap travay, telefòn yo menm yo pa twò disponib, nou pa twò reponn apèl. Paske gen yon peryòd pou reponn apèl, gen yon peryòd pou reponn mesaj, gen yon peryòd tou pou travay. Paske rete 24 sur 24 ap reponn apèl, reponn mesaj, ou p ap janm travay, ou p ap janm fè anyen. Sa vle di, padone nou, se pa fòt nou. Mwen menm pèsonèlman, mwen di nou mèsi pou ti tan sa ke nou te akòde m nan, nou te gade videyo a. E m ap toujou di nou pataje videyo sa. Yon fason plis moun li menm kapab tande enfòmasyon sa. Byen ke vwa m piti anpil pou l ta rive nan zòrèy otorite Avianca yo, nan zòrèy gran chèf Avianca yo kapab pran desizyon sa ke mwen ta swete ke yo fè. Bay nou yon avyon pèsonèlman de Repiblik Dominikèn, m pa konnen si se Ayiti, m pa konnen nenpòt kote l ta ye, m pa pral di Ayiti, Repiblik Dominikèn, moun yo deja la, yon fason pou moun yo menm pou l te kapab mete moun yo Meksik, e gen nan moun sa yo kat yo trè pwochènman la, yo pral ekspire, e viza dominiken yo pral ekspire, se yon pakèt lòbèy. Bon, mwen koube m byen ba devan otorite Avianca yo, yo ta rann nou gran gran sèvis sa, ki t ap bon pou ajans yo e ki t ap bon osi tou pou kliyan yo. Plis se pou kliyan yo, paske m pa pral di ajans yo, paske souvan ajans la li menm, li ka toujou gen ajans, ou annik rive l ap di w monchè Avianca pa chanje kòb, epi l fini. Mwen menm mwen pa wè l nan sans ajans pa, Avianca pa chanje kòb. Mwen mèt te gen kapasite, mwen te remèt tout moun kòb la, m pa vrèman satisfè. Paske depi kliyan te kontakte w pou te ba l biyè a, se paske l konnen w t ap mennen l Meksik. Men nou pa ka mennen moun yo Meksik paske nou pa gen avyon pèsonèlman. Se avyon nou oblije ap swiv. Bon, mwen renmen nou anpil, mèsi pou ti tan sa a. Bon, m espere ke trè pwochènman n ap gen pou nou wè ankò nan yon lòt videyo si an ka nesesè pou yon lòt enfòmasyon. Mèsi, babay, a la pwochèn.